menm m pa ka ba pitit mwen manje. Nou pa nan abolotcho. M pa nan vòlè, vòlè sa yo pou bay, pou bay ministè a blan. Katon wouj, katon wouj. Katon wouj, katon wouj, katon wouj, katon wouj. Nou pa nan bezwen. Nou menm popilasyon nou manje salami, nou manje kaka, mete l deyò. Paske nou peyi, nou peyi, yon grangou atwòs konsa nou peyi. Jounen jodi a pa ka gen ministè komès. Mesye, kite m di nou, mwen m son jèn, m pa gen okenn kote pou m ale. M pa ka al ni Etazini, ni Sendomeng, m pa pral ba nèg maltrete mwen. Mesye, kreye kondisyon pou m viv, mesye. M santi m bouke, m pa kapab menn. Lè w ap gade pou m lekòl UP, yo asasinen etidyan parèy nou. Nou pa gen okenn kote pou n ale, mesye. Kisa nou deside fè ansanm avè m, mesye? Ki pa gen okenn kote pou m ale. Lavi chè, nou pa ka manje, gaz moute tèt nèg. Nou pa ka pran kamyonèt pou n ale. Menm lè nou fè efò, nou bat wout la apye, anba solèy cho, mesye. Mesye, gen konsyans. E nou a tout nou nan lari, n ap mache apye, nou pè pou yo pa kidnape nou. Mesye, m pa konnen tande vwa mwen, mesye. Mesye, fè sa pou mwen, tanpri, mesye. M pa gen okenn kote pou m ale. Se la m genyen. Mesye, se la m genyen, mesye. M pa ka fè wonn pòt, mesye. Se la m genyen e se la m vle viv. Kreye kondisyon. Nou pa bezwen anpil, mesye. On ti sekirite, on ti moso lamanjay. Epi rès yo nou mèt degaje nou, mesye. Nou pa bezwen anpil. Nou konn pèp ayisyen pa bezwen anpil. Se mesaj sa m ap lanse ban nou, mesye. Mesye, tanpri, tanpri, mesye. Pa gen anyen k serye kòm popilasyon an. Jodi a, si w ap gade, pou gazolin yo gen gaz ladan l. Èske ministè komès la verifye? Paske fò w gade, se menm gang yo, e menm vòlè yo k anndan ministè komès. E sa m ap di pèp la, nan batay sa k gen jodi a la, se pou yo kanpe. Ministè yo, met kadna ladan yo, met vòlè yo deyò, paske jodi a, batay k ap fèt la jodi a, se yon batay jèn gason, jèn fanm, ki pa gen ni lidè ladan l, ki pa gen ni moun k ap mennen l. Jodi a, se pèp la k ap mennen l. E m ap pale nou yè, Depi lapolis wè bandi l kouri. Nou gen militè yo asasinen. Keke k asasinen. Tout moun konnen Keke nan 38. Dèlma 38. Men yon sèl bagay nou di Keke cheri, jodi a gang PHTK p ap ka kontinye asasinen tèt depo. Gang PHTK p ap ka asasinen pèp la. Yon sèl bagay, nou voye yon mesaj bay moun 38, si yo pa mete Keke deyò Dèlma 38, pèp la pral ravaje yo. E m di Keke se bab k ap pale avè w. Tout moun wè se Keke ki sòti a yon 9 milimèt, misye bay vye zanmi m 2 bal nan tèt. Men nou di moun Dèlma 38, si yo pa remèt Keke, yo pa fè Keke, yo bay lapolis li, tout sa k pral pase nan Dèlma 38, li pa prèske sa pase. Si w gade jodi a, nou met Keke nan lari. Donk, Ozetazini toujou mete yon moun, li di men kijan pou nou woule goud la. E kesyon detwi goud la, konplo entènasyonal li ye. E pou nou reponn a bagay sa a, se pwodui pou nou pwodui. E pou nou bay repons. Epi tou, bank yo gen twòp pouvwa tou. Paske BRH pa jere regilatè l. Pi gwo pwoblèm nou gen la nan ekonomi an, nèg ki nan BRH la, se nan Unibank li soti dabò. Kazibwa. Chak kou, kan chak kou goud la pran kou, nou mete yon pakèt pil dola, se pou sonje bank Unibank li ye. Se sa on apèl espekilasyon. Leta gen yon sèl bagay pou l fè, se relanse la politik pwodiksyon nasyonal, ankouraje bank yo devlope nan sa k rele devlopman. Si w pa fè sa, ap toujou gen enflasyon. La hausse de prix sa a, fò peyi a, fò w ka pwodui, ou enpòte twòp dabò. An ekonomi, on apèl lekilib. Lekilib komès balansyal. Ou wè Lèzetazini, pa rapò Lachin, se Lachin k ap pwodui pou li. Ou wè defisit li gen. Gon gwo twou anndan ekonomi an. Te gon peryòd, nou te konn gen diri Latibonit. Nou gen 2 sektè k ka ba nou diri. Nou gen Tòbèk, nou gen Latibonit. Sèl sektè primè a sèlman ka ban nou to de kwasans de 10 pousan. Sèl sektè primè a sèlman. E sektè primè a sèlman ka kreye 2 milyon danplwa. An menm tan, ou pral devlope sa ki rele endistri agwoalimantè. Ou pral devlope la konesans di savwa. Sa vle di, se nan pwodiksyon pou tounen. Se tè a pou ki ba w kwasans sa a. Menm lè w gen dola nan men w, li p ap ka anyen paske an tout lekonomi k ap mache, sa w rele monè, monè se twazyèm faktè nan lekonomi. Premye faktè nan lekonomi an, se sa w rele la pwodiksyon, byen e sèvis, e sa la kreye richès, la konesans. Jounen jodi a la, ou wè Lèzetazini se youn nan gwo peyi k ap pwodui nan mond lan. Lèzetazini se peyi ki e li gen plis dola, e li gen seri dola nan men li, e kiyès ki gen plis dola nan mond lan? E pa Lachin. Paske Lachin ap pwodui. Tout bagay la se pwodiksyon li ye. Depi n pa pwodui, n ap toujou gen enflasyon. Epi tou, fò n mete divòs a politik neyoliberal yo. Se rezilta politik neyoliberal menm ki ba nou enflasyon. M pa ka di enflasyon. Nou nan ipè-enflasyon. Popilasyon nan sitiyasyon de prekè. Gen sa k rele povrete, popilasyon ap viv a ekstrèm povrete. Popilasyon ap viv a mwen 1 dola. E ou wè la, majorite jenn gason se kleren yo bwè. Chak lè gen 50 goud, li bay 10 goud. Sa, ou nan sa ke on apèl la ensekirite alimantè. Gen 6 milyon Ayisyen ki nan ensekirite alimantè. Sak diri pase a 850 dola. Menaje yo pa gen pouvwa dacha. E ann pran egzanp moun k ap travay nan faktori yo. Sa, yo pa ka viv. Yon moun ki gen de twa pitit p ap ka viv. Se la la konsekans politik PHTK. La konsekans de la politik Martelly et Jovenel. Ou konn sa yo fè? Jovenel anvan l mouri, li pran 18 milyon dola li bay APèd al envesti nan Savon John. Atè peyizan ki t ap fè bèf. Ann pran zòn e pak Karakòl, nèg y ap fè soutretans. Zòn ki te ka fè manje, y al mete beton ladan l. Politik sa kòmanse depi lè retou prezidan Aristide, lè l aplike politik neyoliberal nan 94. Menm lè w nèg Lavalas, fò gen kouraj pou. Paske nou pa t dwe aplike politik sa yo. Nou vann Teleko. M ap ba w egzanp, chak ane, yo bay Leta ayisyen 15 milyon de dola anndan Siman Dayiti. Nan 10 an PHTK, nèg PHTK yo gen 150 milyon dola ameriken, pa gen youn ki konn sa yo fè avè l. 40 pousan nan Teleko, pa gen youn ki konn sa yo fè avè l, aksyon sa yo. Kòb ki nan BNPAP yo pa menm konn sa k pase avè l. Kisa yo fè avè l? Yo gangsterize peyi a. Yo kreye yon lòt leta paralèl pou mas yo pa ka pran lari. Se sa yo fè anndan peyi a. Nou retisan ankò e fò pou rezoud kesyon sa a, fò di fò sa politik neyoliberal yo, vye bidjè tèt anba w ap konstwi yo, paske tout bidjè y ap fè yo, se de bidjè de fonksyonè piblik, de fonksyonè leta. Se pa bidjè ki alwe devlopman, ki alwe a PME. Bank yo pa prete moun k ap fè agrikilti lajan. Yo pa prete moun k ap fè lelvaj. Ki moun yo prete kòb? Se si w bezwen achte yon mezon ak yon machin. Epi tou, anndan ekonomi an, sou mache finansyè a, mache dola a, y ap fè espekilasyon. Y ap kraze bounda goud epi y ap estoke dola. Se sa. Paske brh pa gen, Leta ayisyen pa gen kontwòl brh, se Sogebank avèk Unibank ki gen kontwòl brh. E pou rezoud pwoblèm sa, se yon politik piblik pou divòse a mòd pratik neyoliberal la, pou mete fen a mòd Leta feyodal kapitalis sa a ki p ap ka kreye richès nan peyi a.